Timoun, kòman nou ye? Nou wè kiyès sa? Nou wè kiyès sa? Se King Rap. Nou konnen anvan m kòmanse, fò m salye mennaj mwen Queen B. Queen B chérie. Ou konnen lanmou m gen pou ou, se yon lanmou ki moute, l moute, l moute, l moute, l moute, l moute, l moute. Li tèlman rive lwen, m pa menm ka wè l. Sa vle di lanmou m gen pou ou se yon lanmou ki p ap janm fini. Timoun, m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Nou pa janm poze, nou pa janm poze tèt nou kesyon, kòman fè yon relasyon kòmanse byen, relasyon an kraze? Nou pa janm poze tèt nou kesyon, kisa k fè sa? Sa nou pa poze a, se li k fè sa. Mwen menm, sa fè, sa fè, sa fè yon relasyon, sa fè yon relasyon kraze. Se tan ki kraze relasyon an. Tan ki kraze relasyon an. Ou pa di m, kòman fè tan kraze relasyon an? M vle w panse. Nan kòmansman an, nèg la ba w tout afeksyon ki genyen. Sa vle di, nèg la konn kòman pou yo renmen. Nèg la konn kòman pou l trete w. Tèlman, tèlman nèg la trete w byen, ou vin ba li sa l bezwen an. Lè w fin ba li sa l bezwen an, nèg la, lontan, nan kòmansman an, nèg la konn ouvri pòt machin pou ou, nèg la konn achte ti flè pou ou, nèg la konn rele w 10 fwa pa jou, lè l poko jwenn sa l bezwen an. Lè l vin jwenn sa l bezwen an, ou wè l, li ralanti. Erè ou fè kòm fanm, ou kite l mache. Kounye a tan vin kraze relasyon. Paske yon relasyon gen plizyè step. Gen 3 step nan relasyon an. Premye step la, se zye w ki wè moun nan. Depi zye w wè moun nan, ou santi w ta bay moun sa yon kraze. Kounye a, sa se step gason an. Twazyèm step la, se ou menm fanm ki pral kreye l. Se ou menm fanm ki konnen kisa w vle. Paske gason an gen, gason an gon sèl step. Zye l, li wè w, li wè w bèl timoun, li wè ti dèyè w gwo, li vle kraze w. Sa fè gason an, sa fè gason an ka ba w lemon, gason an ka ba w tout sa l posede just pou l kraze w. Lè l fin kraze w, phone call yo ralanti, li pa ouvri pòt machin pou ou ankò. Kounye a ou vin dekouvri nèg sa se yon nèg ki frekan, epi ou menm ou vin tolere l. Ou wè la? Tan kraze relasyon. On sèl bagay m vle w konprann. Gon sèl moun ki renmen w 100% sou latè. Se sèl manman w. Apre sa, rès yo, se ou, se ou k kreye yo. Paske ou wè fi, la m ap pale pou gason. Ou wè fi, depi fi a renmen w, li ka fè tout bagay pou ou menm. Ou wè, depi fi a rayi w, si l wè w mouri, se pi byen kontan l. Ou wè fi, lè m di w fi a retire manman w. Pou premye moun ki renmen w sou latè, moun ki renmen w sou latè, 100% se sèl manman w. Enben se la a madanm ou gen nan men w lan, ou ka fè l vin tounen manman w. Ou pa wè depi manman w renmen w, depi manman w, pi bèl lanmou ki gen sou latè, se lanmou manman. Sèl diferans lan, fi a, li pa manman w. Li vin renmen w, se akoz de jan ou trete l. Ou pa espesyal vre. Men ou ka fè tèt ou espesyal. Sa se pa gason an. Mwen nan bò gason an. Kounye a m prale nan bò medam yo. Ou yon gason? Se ou pou domine l. Depi w kite l, depi w kite l domine w, li pral fè w pase mizè. Paske premye renmen l te renmen w lan, se pou l kouche ansanm avè w. Ou menm, devwa w, se pou w ouvri 3 grenn je nan je w. Lè w wè chanjman yo, pou adjust, pou ajiste chanjman yo. Ou tèlman wè chanjman an, ou menm arive kreye yon lòt DNA nan yon relasyon ki pa bon. Ou wè nèg sa? Tonnè kraze. Nèg sa pa fouti renmen w. Ou pa wè plis ou renmen l, se plis li vin pa renmen w. Paske ou menm ou pa kontwole, ou pa kontwole relasyon. Ou di di tout a Jezi. Se pa pou granmesi Jezi, se pa pou granmesi Bondye te kreye w. Se pa pou granmesi Bondye te konsa, li kreye w avèk imaj li. E pa pou granmesi nan nou, nan ansyen testaman an, depi Bondye pa renmen w, l ap kraze w. Li pa, l ap tiye mi ou menm, l ap tiye mi pitit ou, mi madanm ou. Ou wè depi Bondye renmen w? Ou wè depi Bondye gen yon plan pou ou menm? Pa gon moun, pa gon moun ki ka retire l. Timoun, bagay yo pwofon ke jan nou panse l la. Relasyon pa jan nou panse l la. On relasyon, se yon bagay ki mande anpil travay. Pou travay yon relasyon, se ou pou travay li. Paske Bondye ba w pouvwa. Li pa ka ba w pouvwa ou vle lage l nan, ou vle lage l nan men l, ou di di tout avèk Jezi. Paske, kòmansman an bèl, fen an pa bèl. Kòman? Kòman fè kòmansman an bèl epi fen an pa bèl? Men se ou kraze l. Paske ou kite tan, ou kite tan kraze relasyon. Ou pa konnen relasyon gen 3 stage. Premye stage la se pou gason an li ye. Tout lòt stage yo se nan men w li ye. Paske gason an gon sèl, gason an gon sèl bagay nan tèt li. L ap ba w, l ap ba w tout sa l posede. Dekwa pou l ka, pou l ka wè kisa ki nan devan w. Apre sa, lè l fin jwenn li, ou menm si w wè chanjman an, ou menm ou pa stop li. Men, men gen, gen renmen vini, gen renmen vini natirèl, ou menm se, se ou pou konnen ki renmen ou gen nan men w lan. Se ou pou konnen ki gason ou gen nan men w. Se ou pou, se ou pou konnen ki fanm ke ou gen nan men w. Mwen pa ka fè l pou ou, ou pa ka fè l pou mwen. Paske se ou k ap viv avèk moun sa. Timoun, m ap kite nou la. Pa kite tan kraze relasyon w. Ok? Alright timoun, n ap pran ankò. Alright?